Salut tout moun, se ribrik paw la ki antre lakay ou, Konesans ak atis, nan ide pou konnen tout ti detay sou atis paw la. Jodi a, nou pote pou ou Fantom, papa rap la, nèg kòvè a. Vrè non li se Daniel Darinis, li fèt 26 mas 1981, 40 an. Li fèt Pòtoprens, li fèt nan fanmi 8 pitit, 3 fi, 5 gason. Li grandi nan 2 vil sa yo, Pòtoprens ak Leyogàn. Fantom te konn frekante Magloire Ambroise, ri Sentonore, ri Nikola. Li pase lekòl Ozalvo Bobo, Frè Adrien e Les Normaliens. Fantom kòmanse chante depi lè l gen 13 an. Li te konn chante dancehall, apre li entegre D-Camp e SOS, ki se 2 gwoup rap ki t ap evolye alepòk. Kòm nou tout konnen, li te fè pati 2 gwo gwoup ki se Barikad Crew epi Pick-up Click. Li sòti 3 albòm ak Barikad Crew ki se Goumen pou sa w kwè an 2007, Jiskobou an 2008 e li sòti on albòm ak Pick-up Click an 2009 ki rele Pou Lari a. Nan menm ane 2009 sa a, Fantom sòti premye albòm solo li, Men Nonm Nan. Sou albòm sa a, te gen kèk atis tankou Dòk Fila, Mako, Dòti, Djihad ak kèk lòt ankò. Nan albòm sa a, Fantom bay tout potansyalite l. Albòm sa a ki fè anpil siksè. Te gen 2 mizik sou albòm sa a ki te fè anpil hit, Deplase la feat Mako. Baby si n pa jwe. Deplase la. Chak endividi s on bann abye. Respekte sa. Pou san konsyan jeneral la w dwe respekte. Deplase la. Ti adabya, ti avadya met ajenou n ap pye. Ou konn byen nan baby si n pa. Mizik sa a ki te nan tout kamyonèt, tout bis, nan tout radyo. Nan menm epòk la, te gen yon gwo rapè ki te rele G-Bobby Bon Flow, Rest in Peace, ki t ap tagèt Fantom. Ki te sòti M ap kanpe la, te gen anpil pale anpil pou 2 trak sa yo. Dezyèm mizik la se Men Nonm Nan, Dòti ki fè yon bèl travay sou mizik sa. An 2010, Fantom sòti dezyèm albòm solo li, Yo Gen Vè. An 2012, Fantom sòti ak Barikad Crew twazyèm albòm estidyo yo, Rèd. An 2013, Fantom sòti twazyèm albòm solo li, Salute Volume 1. Te gen anpil bèl feat sou li, tankou Rutshelle Guillaume, Wanito, Reginald Cangé, bèl albòm. Albòm sa ki gen yon klasik sou li ki se Asefi. Apre, li sòti katriyèm albòm solo li, Salute Volume 2. Apre Fantom te fin sibi yon gwo ensidan 17 fevriye 2015 nan pakou kanaval ak gwoup li, Barikad Crew, sanzatann tèt atis la pran nan yon fil ot tansyon. Nou tout konn rès istwa a deja. Apre, li lage senkyèm albòm solo li, Pwen Final. Sou albòm sa a, li travay ak Roody Roodboy, Cossy J, Reginald Cangé ak kèk lòt m pa site. Albòm sa a vann anpil. Apre ensidan ki te rive a, epi tit albòm nan, fanatik Fantom, fanatik rap kreyòl te gentan tris anpil, paske li te gen ide mete fen nan karyè l. Men li difisil pou abandone pasyon w. Apre tout pale anpil, an 2016, li lage yon albòm ki se Reyenkanasyon. Nou tout gen yon ide poukisa atis la bay albòm lan tit sa. Sou albòm sa, te gen kèk atis tankou Misty Jean, Fredlin, MC Bob. Desanm 2017, li sòti setyèm albòm solo li, Salute Volume 3. Albòm sa a gon gwo mizik sou li ki se Dechaje. Mizik sa a fè anpil pale anpil e jiskaprezan. 27 mas 2020, Fantom lage uityèm albòm solo li, Raponorap. E li anonse nevyèm albòm solo li nan bòl yo pou 22 desanm k ap vini la. Fantom se pi gwo fanatik Katafal, Dòk Fila, fanatik Brezil, fanatik Ronaldo, fanatik Real Madrid, fanatik Los Angeles, Kobe Bryant. Li s on nèg ki pasyone anpil de je videyo. Fantom gen pwòp estidyo li, Tapajè Records. Fantom gen 6 pitit. Li te marye, li divòse. Li te gen yon relasyon ak yon atis fanm ki trè koni nan biznis lan, Misty Jean. Yo kite. Fantom s on lejand. Li se atis rap ki pwodwi plis. Li goumen anpil. 10 minit t ap twò piti pou pale de Fantom. Si gen yon bagay ki echape nou, ou ka di l. Si nou fè yon erè tou, ou ka ekri nou. Kòmantè ou enpòtan. Ki atis ou swete nou pran nan next Konesans ak Atis? Si w fèk tonbe sou chanèl sa, pa kite l san w pa abòne, kòmante, like. Ou menm ki toujou la avèk nou, n ap di w mèsi pou fidelite w. Meyè fason ke w ka sipòte nou, se pataje videyo sa a.